avè l, lòske nou pa ka di l pou ba w ni 12 dola ni 11 dola. Akote plas piblik komin Laskawobas la, se la yon gwoup motolit chita. Y ap triche grenn pasajè pou yo kapab asire transpò komen. La a, y ap plase mo yo pou yo esplike kòman yo pa kapab jwenn gaz nan ponp, se atè yo oblije ap fè gaz. Li ta sipoze moute, paske gaz la la, nou pa ka jwenn li. Atè a, y ap vann li 140 atè. Kèk nan yo ki gen bòn konsyans deklare yo se prensipal viktim, paske yo achte gaz la chè e yo pa ka monte pri kous la pou evite diskisyon avèk pasajè yo. Ou jere, oblije jere yo. Ou konn kòman lavi a, oblije jere l, lè ou ret atè nèt, ou oblije jere l, men se pou aktivite ki. Nou ba w 15 dola pou nou al Wonpa. Gen moun ki pa ka al Wonpa kounye a. Si y ap bay gaz la, kòman l ap ye? Yo vle, yo di y ap monte l, m pa konnen. Bon, antouka. Pase avè l pou ti gaz ke m vin ba w, fò l ale a 60 dola m te galon. Nòmalman, gaz la monte men trajè a, trajè pa monte. Lasosyete tande koze. Nèg a djòk anpeche chofè moto yo jwenn gaz nan ponp lan selon sa yo di. Malgre pri a monte nan ponp lan. Bon, ou kwè mouche leta te mete entèdiksyon pou gaz pa vann ni nan dwoum, ni nan djòk. Yo te menm rive arete moun pou bagay sa. Kòmsi se tout bon vre zafè leta nan peyi Dayiti se dife nan pay. Fwa dènye a te gen yon ti ba yo te bay Lospin, yo te fè nou peye l a 60 dola, pa t gen pwoblèm. A tout nou aksepte pran a 300 goud la, e moun djòk yo pa t kite nou jwenn. Li pa t osi fasil pou nou. Kabrit pa zafè mouton, mal sele k ap foule. Sou tout gwoup nan tout rezo sosyo, se kanpay k ap fèt. Tout pati ap prezante wa pou peyi Dayiti pou pwochen eleksyon yo. Pèsonn pa konn kiyès k ap ranpòte lamayòl, ni kisa y ap itil peyi a. Hum! Ayisyen ap manje mang, Ayisyen ap penpennen, Ayisyen ap trennen. Èske gen espwa pou nou? Nou pa konnen. Augustin Fernaudy H, Radio Télé Ici.